Bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye? Nou anfòm, nou byen. Maten an nou gon rezilta, nou gon diri avèk pwa wouj. W ap wè nou gon vyann bèf, nou gon vyann poul. Paske nou pa renmen lè nou mete kalle moyida, vyann moulen nan makawoni o graten an, nou renmen vyann poul ladan l, dakò? E sa k fè nou pa achte kalle moyida. Ou menm ou fè lavyann ke w renmen, dakò? Nou di chak moun bonjou maten an. W ap wè nou gen de kalite mayonèz, nou genyen bè, nou gen pla, nou gen nata pou nou kapab mete nan gratine nou an, nou genyen farin, nou genyen lèt, nou genyen kejo, nou gen pèsi, nou gen lèt, se sa. W ap mete magi, w ap mete pèsi bouyi nan dlo, w pral mete spageti, w pral mete makawoni nan bouyi a, ok. Nou pral swiv avè nou kijan pou fè tout bagay. Men nou toujou mete yo prè pou nou moutre w tout sa w ka gen bezwen pou prepare yon gratine lakay ou, ok. Nou gen vyann bèf, nou gen vyann poul pou nou kapab moulen pou nou mete nan gratine nou an, ok. Nou pap mete vyann bèf, vyann bèf la se pou nou fri. Se sèlman n ap mete yon ti vyann poul pou nou ka pile met ladan l, ok. Dakò. Mèsi a chak moun maten ki pral enjoy. Nou konnen n al dòmi ta, bon. Dòmi twò nou gen kejo pou nou kapab mete sou gratine nou an. Tout sa w wè yo se sa. Ke m swete Bondye beni w. Tchaw tchaw a chak moun ki pral enjoy videyo a maten an. Bon dimanch, bòn fèt a chak manman nan Brezil. Chak manman nan Brezil nou di yo bòn fèt, pase yon bon jounen maten an ke Bondye beni w. Se te chèf kizin nan Sen Louis ki te pote resèt sa a pou ou maten an. Nou di Bondye beni w. Ou pral swiv avè nou pou kapab aprann prepare sa ke ou menm ou pa ka prepare. Bondye beni w. Tchaw tchaw. Bòn jounen.